ap pwofite e koube byen ba pou mwen salye chak grenn zanmi ki deja konekte e ki pral konekte ansanm avèk nou. E jodi a, nou gen yon live espesyal ki sitou pral pale de moun ki, pou moun ki Brezil yo ki gen pwojè antre Beliz. E non pa m se Belove Express, se avèk kè kontan ke mwen la ansanm avè w. E se yon plezi pou mwen vin pataje enfòmasyon e ke mwen genyen ki ka pèmèt ou ede w ke w reyisi lan pakou w yo. E nou konnen non m deja, e jan ke mwen renmen di l, e nou la pou nou ede w e avèk pakou yo. Jodi a nou fè yon videyo espesyal e ki pral pale sitou avèk moun ki Brezil yo e kòman ke yo kapab tranzite e pase, ki wout yo kapab pran de Brezil pou antre Beliz, paske gen anpil moun, anpil moun ki ap mande m sa, e mwen pwofite le tan pou mwen tou antre nan dosye, m ap pwofite tan sa pou mwen kapab tou antre dirèkteman nan dosye moun ki genyen rezidans Chili yo lè yo rive Meksik, poukisa ke anpil fwa malgre yo fè de twa dokiman yo konn voye yo tounen. E kisa ki manke nan dosye a. E li enpòtan e pou mwen di nou mèsi, mèsi deja avèk chak grenn moun ki deja konekte. E sou Facebook la nou deja 53 moun e sou TikTok la. Pa bliye ou kapab swiv live sa sou paj Facebook nou ki se Belor Joseph e sou paj TikTok nou ki se Belove Express. E m panse depi w konekte se pataje l paske nou pral ba ou enfòmasyon, se pou nou bay live sa kowòm. E non pa m se Belove Express, yon jèn menm jan avè w ki konprann ke li enpòtan pou nou pataje enfòmasyon ke w ap bezwen. E tout avan, e mwen gen yon mesaj ki trè enpòtan pou moun ki Ayiti yo ki vle antre Beliz. E demen dimanch lan a lendi, n ap genyen 2 live espesyal pou moun sa yo. E nou gen yon lòt pakou ke mwen dekouvri ki pral pèmèt ou sòti dirèkteman Ayiti oubyen Sendomeng antre dwat. E se live lendi a, se pou sa l ap la sèlman ki pral esplike nou pakou sa yo e ki pral rann ou menm ki konnen e kòman pou sòti tèt ou. E mwen panse li enpòtan ke nou menm antanke jèn e nou kolabore youn avèk lòt, konsa sa pral fasilite anpil nan nou pa pèdi kòb. Se vre, e gen move ajans, se an menm tan tou gen bon ajans, e li enpòtan pou m di sa, se pa tout moun ki fè moun mechanste, gen bon, gen move. Ou konnen tout moun, ou pap jwenn bon an sèlman, men w ap jwenn move a tou. Gen moun ki Pami moun ki bon yo, w ap toujou jwenn moun ki pa bon ki ap pwofite de lòt la pou li kapab e anrichi tèt pa l, san ke l pa konnen ki enpak ke sa l fè lòt la genyen sou vi pa l, sou vi fanmi l. E mwen panse li enpòtan e pou nou pale de pou moun Brezil yo, anpil moun Brezil ki gen rezidans yo toujou ap mande kòman ke yo kapab kite Brezil pou yo antre Beliz. Alò, jodi a mwen vin avèk yon pakou pou nou ki pral fasilite nou e avèk viza e avèk rezidans Brezil la, nou kapab ale Beliz san tèt chaje. E mwen vin avèk non konpayi avè yo pou ou, e si w ap sòti Brezil, kòman ke ou pral fè pou ou kapab e antre Beliz san difikilte. E pa bliye ke mwen di depi nou konekte, se banm kowòm e m ap tann Facebook la rive a 100 moun pi piti e pou m kòmanse pale, se pa sa m prale wi mezanmi, fò n pataje, pataje enfòmasyon yo, banm kowòm, si nou pa banm kowòm m oblije ale e se ok, TikTok la li menm fò l rive a 100 moun, fò tou lè 2 rive a 100 moun, e Facebook la gentan a 76, e TikTok la a 39, e si n pa gen kowòm, nou oblije ale, la se palman ki pral pèmèt ou fè tout travay ou pou kò w. E mwen, objektif la se wè chak grenn Ayisyen e sòti tèt yo. M ta renmen chak grenn Ayisyen vwayaje, ou konn poukisa? Jodi a gen anpil bagay nou wè ki liks Ayiti, se paske nou pa wè ase ki fè dèfwa nèg la annik al inogire yon ponp pandan 5 an manda epi li fè w konprann ke li ba w yon bagay liks. M panse li enpòtan. Se vre, chak grenn Ayisyen ki rive Larepiblik Dominikèn, Mwen kontan, paske y ap wè bagay ke anpil nèg, wi anpil nèg ki di ke yo se otorite, pa janm wè. Menm si yo vwayaje, petèt ke yo pako janm konprann ke devlopman pa ka fèt san bagay sa yo. E youn nan bagay m objektif enfòmasyon sa yo, se pou m rann ou menm ki gen pou vwayaje konnen pakou a. Alò mwen pa vin, mwen jwenn anpil, w ap wè gen de moun, mwen pa vrèman reponn, mwen jwenn anpil moun k ap menase m, ki gen ajans, mwen jwenn anpil moun ki rele m, ki ap ban m presyon, malerezman. E sa yo pa rive sou mwen e yo pa ka bloke m paske mwen se Belove Express. Youn nan bagay ke mwen genyen, mwen deja gen kòb pou m viv, nèg pa ka ebranle m. Mwen pa nan yon ti peyi, e kote nèg ka ban m presyon, ka di y ap rive sou mwen san ke m pa jwenn jistis. Jodi a mwen kapab mouri, men m ap mouri nan yon gran peyi e m ap jwenn jistis. E m pa pran presyon tou. Mwen gen nèg ki rele m, sitou nèg ki Meksik. Yo di ke mwen enpeche yo fè kòb. E pa rapò avèk enfòmasyon ke mwen menm mwen deside pataje avèk anpil moun. E deja moun Facebook yo gentan, yo manke 5 moun sou Facebook, moun TikTok yo pako nan konba, m pral oblije kanpe, kanpe TikTok la, m ale sou Facebook sèlman. E depi w konekte, se banm kowòm, sa enpòtan. E men menm, sa fè youn nan rezon ki fè m pa ka pran presyon, se paske gen anpil moun, alò moun ki konnen m konnen m, moun ki Chili, moun ki Meksik, e sa ki Etazini ki te abitye avè m. E mwen fè sa m ap fè a pou amou. E pèsòn moun pa ka detounen m. Ok? Ou kapab toujou rele m nan telefòn, di m nenpòt bagay, men rèv mwen, detèminasyon m, pèsòn moun pa ka touye sa. E jan ke mwen di l, non pa m se Belove Express e Joseph Belor, se fòs mwen ki fè kalite m, se fòs mwen ki fè moun mwen ye jodi a. Mwen kwè nan travay e mwen goumen chak jou pou m kapab pote viktwa avèk vi a. E mwen pral antre nan enfòmasyon yo, e m panse si m se yon jèn, e pawòl pa m, sa mwen konnen kapab ede lòt jèn menm jan avè m. E petèt ke mwen menm pèsonèlman jodi a mwen gen 30 an. Si jodi a mwen ka fè sa, ou menm tou ou ka fè l. Petèt pakou nou pa kòmanse menm jan, men nou sòti yon kote, nou ka sòti ansanm menm si nou pa gen menm direksyon. Se pa paske yon moun nan menm wout avè w pou konprann pou bare l. Pa bare pèsòn moun. Si w ap bare moun, lè w panse w pral rive, w fèk kare ap kouri paske menm moun w ap bare ap rive anvan w. E pou m antre nan enfòmasyon yo, jodi a m pral pale plis de Brezil, moun ki Brezil yo. Pa bliye ke mwen di ke demen lendi a, e demen dimanch la, m ap panse e m ap panche sou Belize, moun ki Ayiti, avèk moun ki Sendomeng. E lendi, mwen gen yon konpayi ke mwen apèn pale avè l. M pral di nou ki yon pakou ki pi senp, ki pral pèmèt ou sòti Repiblik Dominikèn dwat, antre Salvadò, epi ki pral pèmèt ou tranzite san pwoblèm Salvadò. E se lendi, alò konfimasyon pako fèt, apati de lendi m ap pataje enfòmasyon sa avèk nou tout, e ki pral pèmèt ou, e m pral ede nou tou. M pral ede nou, e pou nou jwenn pakou sa, e papye sa pou nou ale. E alò pou le moman m pa konn konbyen ke yo ap takse l, men apati de lendi, tout bagay ap fin oke, mwen panse m pral fè yon mwayen ke mwen fè nou tout ki ta renmen sòti tèt nou pase ladan l. Lavi a pa sèlman, e alò, sa m pral di a se pou moun k ap rele m ki ban m presyon yo. Lavi pa bèl sèlman ak kòb. Lavi bèl lè w santi ke ou menm ou an sekirite, lè w santi w ap viv. Ou pa ka ayisyen pou pa sa jan ayisyen ap viv an Ayiti yo, pou sa pa deranje w. Menm lè w deyò peyi, ou ka manje, men sa k pa ka manje yo se frè w yo ye. Se konpatriyòt ou yo ye. Youn avantaj ki genyen, lè yon moun ap viv nan peyi etranje, li gen dwa pa byen viv, men manje pa liks. Otomatikman w ap viv nan yon peyi, manje, sante, liks, moun sa yo sipoze wè lòt bagay pou yo kapab viv avèk espwa. Ebyen se espwa sa, petèt m gen dwa pa gen mwayen pou m ta ede chak grenn Ayisyen, men m panse sa m ap ba yo kòm enfòmasyon an kapab ede yo sòti pwòp tèt pa yo. Mwen pa gen lajan pou m ta ofri tout moun, men sa mwen konnen an, gen de twa grenn moun li ka ede sòti kote li a. Ok, e jan ke mwen di l, e pou moun k ap ban m presyon yo, nou pa pran lapresyon. E m al antre dirèkteman nan enfòmasyon pou moun ki Brezil yo. Pakou sa a, si w Brezil, nan nenpòt eta ke w ye Brezil la, e konpayi avyon sa m pral pale a, li rele Gol. Alò se Go, Gol, e li menm, li fè tout eta Brezil yo, men lè l ap deplase, li sòti Brasilia. Sa vle di pa bliye ke nan nenpòt eta ke w ye a, W ap ka fè tikè a dirèkteman de eta w ye a. Avyon an ap pran w de eta w ye a antre Brasilia, de Brasilia pou deplase epi nou pral ba w pakou yo e ki konpayi avyon ki fè konminezon avèk konpayi sa ki rele Gol la. Alò m pa pale pòtigè, petèt m pale espanyòl, fransè, kreyòl. Si m pa pwononse, alò, an pòtigè byen, men petèt m panse anpil nan nou ap konprann e ki pral ede w pataje e enfòmasyon sa. E deja, e konpayi sa nan nenpòt eta ke w ye Brezil la, Gol, ou ka fè tikè sou li. k ap pèmèt ou tranzite san pwoblèm nan yon lòt peyi, de lòt peyi a, ou pral antre. Alò, m ap di ki peyi, m ap ban nou tout pakou yo, e m ap ban nou de ki kote w ap tranzite, e ki konpayi k ap tranzite, si gen chanjman avyon, men ki chanjman avyon ki pral pèmèt ou tranzite trè fasilman. Nou pa prese, e jodi a mwen se yon jou espesyal pou nou, e Demen dimanch lan, jan ke mwen di l, m ap vin pale de Belize la toujou, men se avèk sitou moun ki Ayiti, Repiblik Dominikèn, avèk Tiki. E mwen gon panse espesyal pou moun ki Tiki yo. Mwen twouve yon konpayi ki ka sòti avèk yo Tiki, antre Kiba. E mwen gon lòt konpayi ke mwen menm m apèn antre an kontak avè l, ki pran moun yo de Kiba oubyen de Repiblik Dominikèn ki ap mennen yo dirèkteman Salvadò, ki pral pèmèt yo fè atachman pi byen. E mwen ban nou limit lendi pou mwen pataje enfòmasyon sa avèk nou paske m ap tann yon konfimasyon de konpayi a, paske mwen ekri l dirèkteman pou mwen ka konfime ke sa m jwenn kòm enfòmasyon an se si. M pa vle vin ba w yon bagay ke pou l pa konfime. Ok? E jan ke mwen di l, konpayi ki rele Go a, nan nenpòt eta ke ou ye Brezil, li pèmèt ou sòti de Brezil nan nenpòt eta pou ale Brasilia, epi sa ap fasilite w fè kite Brezil. Men youn nan bagay ke m pral di nou, e avan pou papye ke nou ap bezwen pou sòti Brezil pou antre e Belize, premyeman w ap bezwen tikè avyon an ale retou. Se vre, pou moun ki Brezil yo, li enpòtan, menm si w gen rezidans, w ap bezwen tikè avyon ale retou. E sou konpayi sa m ap pale w la, lè w al achte tikè a, li tou fè tout tranzit yo pou ou, li tou ba w ale retou pa rapò avèk tout konpayi ke w pral fè, e tout konpayi w ap fè konminezon yo. Sa vle di li tou fè achenman tout tikè ale retou a pou ou, pa rapò avèk tout kote m ap di w ke w pral fè tranzit yo. Ok? E pi, w ap bezwen rezèvasyon dotèl. Sa se, la m ap pale pou Belize sèlman. W ap bezwen rezèvasyon dotèl avèk konfimasyon de pèman otèl la. Pa bliye ke Belize gen yon lis otèl ke li genyen ki pou resevwa touris. Asire ke lè w ap fè rezèvasyon dotèl sa a, se lan youn nan otèl sa yo ke w fè rezèvasyon an. E jan ke mwen toujou di l, lè yon peyi pèmèt ou antre san viza, li toujou bon rezèvasyon lotèl ke w ap fè yo, ou genyen fakti de pèman. Lè w pa genyen l, ou gen yon vwayaj ki riske. M pral repete sa pou nou. Rezèvasyon dotèl la, se youn, fakti de pèman, se de. Otomatikman, ou gen fakti de pèman, ajan imigrasyon an pa ka di ke l ap voye w tounen si se pa yon dosye grav ki, si se pa yon papye grav ki manke. Pa bliye lan fakti de pèman an, Se ladan l ke ki gen kòd rezèvasyon dotèl la, epi kantite kòb ke w peye pou chak nwit e kantite kòb yo retire lan fakti la pou leta. E sa m ap di a la, li enpòtan. Gen yon lòt papye ki rele Driver Assurance Belize, se sou li sèlman lè w ap antre Belize pou fè papye asirans sa. Se Driver Assurance pou Belize. E se Belize li ye, se sou li ke pou fè asirans antre Belize la. Se Driver Assurance Belize. Driver Assurance Belize. E Aprè, li enpòtan pou fè papye sa, si w ap antre Belize. Li enpòtan pou w fè l. Se Driver Assurance Belize. E lè w fè papye sa, li ap trè, trè, trè itil ou e trè enpòtan. E pi, apre, ou pral bezwen kòb pòch. Lè w ap antre Belize, w ap bezwen genyen 300 dola minimòm. Lè m di minimòm nan, sa se yon kòb ke ou gen pou peye nan èpòt la. Men pa kont, gen moun dèfwa ki pase ki pa peye l. M ap di w poukisa. Belize, pa egzanp, li gen dwa gen yon kalandriye de, pa egzanp, wi, m pa konn ki kantite li ye, m pran jis egzanp. Li gen dwa gen yon kalandriye de 100 touris pa jou. 100 touris pa jou, pafwa yon moun ki pase pami 100 touris sa konn pa peye 300 dola sa. Men lè w ap pase aprè, 100 an, 101 an jiska dènye touris k ap antre a, peye 300 dola. Ok? E sa ka pase, sa ka rive w ap pado avèk yon moun. Pado avèk moun nan, moun nan pase, yo pa touche 300 dola nan men l, men ou menm lè w pase, yo touche l nan men w. Petèt ke lan lè l ap antre a, li se dènye oubyen li se avan dènye moun ke yo ta sipoze pa touche kòb sa nan men l. E mwen panse li enpòtan ke ou menm si w renmen travay ke nou ap fè a, pou ankouraje nou, sa enpòtan. E sou TikTok la, lage kado anba live la. Sou Facebook la, lage etwal. E pa bliye chak fwa ke w ankouraje nou, li ban nou plis fòs pou n travay. E nou menm, n ap toujou vin la pou nou ba ou enfòmasyon ke w ap bezwen. Epi, nou gen madi ke nou pral pale avèk anpil moun ki Etazini. Alò nou pral pale pou moun ki Meksik yo, ki ta bezwen yon avoka. E n ap mete nimewo 2 avoka ki ka pèmèt ou, pandan w Meksik ou tou prè fwontyè la, ki va pèmèt ou antre byen fasil. Depi w gen ti mwayen ou ko jere avoka sa. E alò, yo se asire w ke lè nou ba w nimewo a, se yon moun ki Etazini ki pale avèk yo, paske se anglè sèlman yo pale. E lè sa l ap fasilite ou menm ou pase trè rapidman. Si w deja sou fwontyè la, live madi a se pou ou. E nou pral pale de sa madi, ok? Epi n ap mete kontak yo pou kapab kontakte, petèt m pa di si w ekri l ap reponn tout moun, men gen anpil moun k ap jwenn chans yo pou yo pase san pwoblèm. Men sitou moun sa a yo, yo plis travay pou moun ki genyen fanmi. Mwen di yon moun ki gen fanmi, m ta renmen madi ou la a, nou va pataje 2 nimewo telefòn ki ap pèmèt ou antre trè rapidman. E m panse sa ap ede w. E se konsa menm mwen ka pote kontribisyon pa m e nan sa ke w ap pran nan. Pa bliye, e depi w konekte ou sou Facebook la, se lage etwal anba live la. E pa bliye etwal sa yo pral pèmèt lè w konekte nou menm ki Ayiti yo, nou pral pataje anpil minit avèk moun ki Ayiti yo. E konsa, e yo menm tou, yo pral beni lòt moun. Ok? Lè Bondye beni w, li bon pou beni lòt moun. E petèt ou gen dwa pa ka touche yo yon fason dirèk, men endirèkteman, ou touche yo. E jan ke mwen di l, ou menm sou Brezil, Gen yon zanmi ki di m pale twòp. Ok. E pou nou kontinye avèk sa ke nou ba w kòm enfòmasyon an. E nenpòt eta ke ou ye Brezil, w ap sòti pou antre Belize, premyeman, pa bliye gen yon konpayi ki rele Go, li fè vòl sou tout eta Brezil la. Men sòti l sòti pou li ale se Brasilia. Nan nenpòt eta ke w ye a, l ap pran w nan èpòt ki tou pre w la. L ap fè premye eskal li Brasilia. De Brasilia, li pral fè dezyèm eskal li ki se Meksik. Ok? Ki se nan zòn Cancun. Cancun. E men w ap bezwen genyen rezidans Brezil la pou skal sa posib. Ok? W ap soti Brezil, Go, konpayi Go ap pran w depi Brezil, pa rapò avèk eta w ye a, l ap fè premye eskal li Brasilia. Ok? L ap fè premye eskal li Brasilia. Dezyèm eskal li l ap fè Cancun. Ok? Epi apre Cancun l ap fè konbinezon de Cancun pou li avèk Avianca pou li ale Salvador. De Cancun, l ap fè dezyèm eskal li Cancun. De Cancun, li ap fè twazyèm eskal li Salvador. Si w vle tou, ou ka fè Kalo frè m, m ap ekri w toutalè. M wè mesaj la freo. M ap kontakte w toutalè. E m wè mesaj la, se paske m te yon ti jan okipe ki fè ke m pa t ko rele w. M ap rele w. Ok, toutalè m ap rele w. E lè w sòti, lè w rive Salvador, si w vle, ou ka tèmine vol ou a Salvador. Anpil Ayisyen pa konn sa. Ayisyen pa bezwen viza pou antre Salvador. Ok? Ayisyen pa bezwen viza pou antre Salvador ni pou fè tranzit Salvador. Ok? M ap reponn pou nou. Nan nenpòt eta ke w ye Brezil. Ou ka fè vwayaj ou a, se yon konpayi ki rele Gol. Ok? L ap vole de eta w ye a pou antre Brasilia. De Brasilia, li ap antre Cancun. De Cancun, l ap fè konbinezon pou ou avèk Avianca pou antre Salvador. Pa kont, ou ka tèmine vòl ou a Salvador, paske Ayisyen kapab antre Salvador fè 90 jou san viza. Petèt anpil Ayisyen pa t konn sa. Lè w rive Salvador, w ap tèmine vwayaj ou a avèk Air Tropic Belize. Mwen byen di nou. Si w ap soti Brezil, ou ta vle fè 2, 3 jou Salvador, ou kapab, ou ka fè yon rezèvasyon, sa se si w vle. Ou ka fè yon rezèvasyon Salvador, ou fè 2, 3 jou, ou repoze w. Epi apre 2, 3 jou, ou pran Air Tropic, ou rantre Belize. Salvador, Ayisyen kapab fè 90 jou san viza. Ou ka fè tranzit san pwoblèm. E moun Chili yo n ap vini. Moun Chili yo tou, mwen jwenn yon dezyèm wout pou nou, pou Belize, e n ap vini avèk sa toujou. Ok? E moun, e pa bliye ke mwen di ke lè w ap sòti nan nenpòt eta ke w ye Brezil la, konpayi avyon sa rele Go, li vole de tout eta Brezil la. Pa rapò avèk eta w ap sòti, petèt pri yo ka diferan. Ok? L ap fè premye eskal avè w ki se Brasilia, l ap antre Cancun, epi Cancun, l ap fè yon konbinezon avèk Avianca pou antre Salvador. De Salvador, ou pral bezwen fè yon lòt tikè de ki sou avyon ki rele Air Tropic la pou antre Belize. E pa bliye ke Salvador, Salvador se Ayisyen kapab antre Salvador san ke li pa bezwen viza. Li ka fè tranzit tou san viza. Yon Ayisyen ka fè 90 jou Salvador. Si moun Ayisyen an vle, li kapab antre, li fè rezèvasyon dotèl li, li fè 2 3 jou Salvador san pwoblèm. Men, lè w rive Salvador, pou w sòti de Salvador pou antre Belize, w ap bezwen pase sou Air Tropic. Ok? W ap kite Salvador sou Air Tropic pou antre Belize. Pa bliye ke mwen di w ke lè w ap antre Belize, li toujou enpòtan pou w genyen 300 dola lan pòch ou, pase gen yon frè ke yo touche lan èpòt la. Lan papye ke w ap bezwen yo. Lan papye ke w ap bezwen yo, w ap bezwen tikè ale retou, w ap bezwen rezèvasyon dotèl ou plis fakti de pèman. Asire w ke ou fè rezèvasyon dotèl Belize la lan youn nan otèl ke leta sètifye kòm otèl ki kapab resevwa touris. Epi, w ap bezwen Driver Asirans Belize la. Driver Asirans Belize la, w ap bezwen l. Epi, w ap bezwen kòb pòch. Men pou kòb pòch la, m toujou di nou, moun ki genyen Mastercard oubyen ki gen yon kat Visa, si y ap fè verifikasyon kòb pòch, li toujou bon pou rale yon kat Visa oubyen yon Mastercard, menm si w pa gen yon goud sou li, sa ap fasilite w. E mwen panse li enpòtan pou mwen pale de sa a, e se youn nan bagay ki pral fasilite ke ou menm ou pase trè rapid Belize. Depi w gen dokiman sa mwen di w yo, pa okipe moun k ap mande w 500, 600, 700 dola, 1000 dola, 1200 dola k ap pale w de otorizasyon pou antre Belize. Ok? Mwen te pale de bagay otorizasyon sa deja. E mwen te pale de li. E mwen bay anpil enfòmasyon de li. E depi w genyen dokiman sa mwen di yo la, sa pral fasilite w e ou menm ou antre Belize san pwoblèm. Belize se yon peyi ki pa bay Ayisyen pwoblèm. Sèlman, lè w Belize, lè w ap mache, li enpòtan pou mache avèk papye rezèvasyon dotèl ou, paspò sou ou. Paske yo verifye, yo verifye moun, yo verifye touris. Se pa sèl Ayisyen, yo verifye tout moun. Men yo p ap ba w pwoblèm kòmsi, tankou peyi k ap ba moun pwoblèm, non. Yo fè tchekòp. Paske y ap fè peyi. Ok? E, jan ke mwen di l, li enpòtan pou nou ban m kowòm. Pataje live sa. Lage etwal sou Facebook la. Lage kado sou TikTok la. Se konsa w ap ankouraje nou. E nou menm nou pral ankouraje lòt moun lè w fè sa. E nou menm, pou Brezil la, gen moun k ap mande m konbyen kòb e pakou a ye, oubyen konbyen kòb ke tikè yo ye. Alò, mwen pa pale de pri, poukisa m pa fè pwomosyon pou pri konpayi a. E yo pa twò chè pa rapò avèk si w t ap pase pa yon ajans. E ou mande m si ou pa gen rezèvasyon dotèl la. Zanmi m, ou pa gen rezèvasyon dotèl la, m garanti w ke w p ap antre. Pa bliye ke nan nenpòt peyi ke ou pral fè touris, w ap antre antanke touris, premye bagay pou genyen se rezèvasyon dotèl. E rezèvasyon dotèl konfime. Ok? Rezèvasyon dotèl konfime. Nan nenpòt peyi w ap antre, antanke touris, obligatwaman fòk ou genyen rezèvasyon dotèl ou. E gen peyi si ou pa gen fakti la tou, yo p ap kite w antre. Ok. Li enpòtan pou mwen di yo, e chak fwa ou ankouraje nou, oubyen ou pataje live sa, nenpòt sa w fè a, e l ap fè nou kontan. E si w sou Facebook la, lage etwal, si w sou TikTok la, lage kado. E m pral pale, si gen kesyon pou moun ki Brezil yo kapab poze kesyon yo. E mwen ekri w ou pa reponn mwen. Ok. E nòmalman ou konnen gen anpil moun k ap ekri m, m pa ka rive reponn tout moun nan yon sèl jou. M pa ka reponn tout moun nan yon sèl jou. Nou konnen e li difisil, pa bliye se pa sèl sa mwen ki pastan mwen, gen lòt aktivite. Pafwa lè m gen tan, mwen reponn tout moun ke m ka reponn, men kantite yo anpil. E zanmi m ki ap mande m Kiba Belize demen a lendi, se depi yè m te sipoze fè l men malerezman yè m te vini yon ti jan ta, m pa t rive fè l men demen a lendi se 2 jou sa se pou Kiba, Turquie, Ayiti, Belize. e nou pral pale de yo. E m ta konseye w, si w ta vle enfòmasyon sa, pa rate demen, se toujou menm lè a. E si yon moun Matinik, èske l ka pase pa Beliz pou li antre Meksik? Petèt m pa vle di w wi, men si w gen rezidans, antanke Ayisyen k ap viv lòt bò a, mwen pa konnen si gen yon konpayi dirèkteman ki sòti de Matinik pou antre Beliz, men m panse wi. Sa pral depan, èske depi w gen rezidans, li fasilite w sòti kote w ye a pou w ale e san pwoblèm e Beliz. Sa pral depan de peyi ke, de konpayi avyon ki sòti de Matinik pou ale nan zòn e Amerik di Nò a. E gen yon moun ki di m yon bagay, m pa gentan wè l. Si yon moun ap antre Beliz ak fanmi 3 moun an tou, l ap peye 900 dola nan èpòt la. Di m byen. Ok, mwen te pale pou kòb sa. Mwen di pou kòb sa, pou kòb sa, gen de pafwa yo pa touche l nan men moun yo. Lè ke, pa egzanp, si yo kite yon limit, e pou pafwa, pou kòb sa, pafwa yo konn pa touche l nan men moun, pa rapò avèk kantite touris yo vle resevwa. Ou mande m si se fanmi 3, kòman èske y ap peye timoun yo, yo p ap touche pou timoun yo. Pou timoun yo, yo p ap touche. Ok? Yo p ap touche pou timoun yo. E, m panse m klè. Men si se lan lè, lan nonb touris y ap resevwa ou pase, yo p ap touche anyen nan men w ditou. Ok? Li enpòtan pou w genyen kòb la sou ou kanmenm. Ya? E pou moun ki, alò, moun yo ka poze kesyon, e konbinezon yo, konbinezon vòl yo. Li toujou bon, konbinezon yo, se konpayi ki ap fè vòl la ki fè l pou ou. E lè m ap pale de konbinezon, se lè pa egzanp ou antre nan yon peyi avèk yon konpayi avyon, epi se pa avè l ke w ap soti, se avèk yon lòt avyon. Sa rele konbinezon. Sa vle di lè w ap fè tikè konbinezon, li gen yon fason ke li fèt. E si w ap soti Brezil, obligatwaman fòk ou gen rezidans. Si w ap soti Brezil, obligatwaman fòk ou gen rezidans. Se menm jan tou si w ap soti Chili, obligatwaman si w ap antre Beliz, fòk ou gen ti kat ou ki pa ekspire oubyen rezidans ou ki pa ekspire. Si w ap soti Ayiti, non, ou p ap bezwen l. E pou moun Chili ke M ap toujou reponn kesyon yo pandan m ap pran lan sa. Pou moun Chili ki ap pede voye tounen yo, m pral pale ki dokiman ke poukisa anpil fwa yo voye anpil moun tounen ki gen rezidans Chili, men lè yo rive Meksiko toujou voye yo tounen. Ok? E si yon moun gen 2 rezidans, si moun nan gen rezidans 2 zan, E pou moun ki gen rezidans 2 zan an, alò fò m konn ki peyi l ye. M pa konn si, ah ok, madanm panse se Brezil. Pou rezidans 2 zan an, otomatikman moun nan Brezil, w ap bezwen yon pèmiso sòti nan federal, ok, ki akonpanye a rezidans sa. Otomatikman w genyen l, Brezil ap kite w antre. Pou moun ki gen rezidans 2 zan, e Brezil la. Non, si w ap soti Sendomeng, ou p ap bezwen, ou p ap bezwen rezidans. Poukisa? Paske yo konsidere moun k ap soti Sendomeng yo tankou se moun ki soti Ayiti. Menm lè w te gen viza Sendomeng. Zanmi m, e ou pa bezwen otorizasyon pou antre Beliz. Ok, fè dokiman mwen di yo. Driver asirans Beliz la. Ok, epi fè fè rezèvasyon dotèl ou plis fakti la. Fè tikè w ale retou. Epi fè asirans, wi, asirans vwayaj ou. Epi mache ak kòb pòch ou. Jan ke mwen di l, toujou asire ke w gen yon kat, menm si l pa gen yon goud sou li, si w gen yon kat Visa oubyen yon Mastercard, lè yo mande w kòb pòch, si y ap konn verifye l, ou rale l. Menm si w pa gen yon goud sou li, paske pa gen mwayen pou yo verifye kantite kòb ou gen sou kat la. That's it. Lè w vin fè touris, ou vin nan yon peyi entèlijan, e li enpòtan pou ke w gen yon Mastercard, ok, lè w ap fè vwayaj tranzit sa yo. E. Ok, asirans la ou fè l online. E sou Driver Asirans Belize, e se sou li ke w ap fè l, w ap fè l online. Ok? E nou pral reponn anpil kesyon, e nou pral, sitou n ap reponn kesyon ki gen rapò avèk Brezil, Belize, Chili, Meksik. E se 2 peyi sa n ap pale. Jan ke mwen di l, demen nou ap genyen pou nou, demen a lendi, nou ap genyen yon live ki pral sitou baze de Ayisyen ki ap sòti Ayiti pou antre Beliz yo, Ayisyen ki Turki ki ap antre Beliz yo, Ayisyen ki Sendomeng yo k ap antre Beliz yo. Nou pral vini avèk tout pakou kòrèk yo pou nou. E lendi, nou gen yon lòt e ki trè espesyal, sitou se avèk yon konpayi ke mwen menm mwen mande yon konfimasyon. Si sa fèt, m pral montre w fasilite sòti w pli rapidman Repiblik Dominikèn avèk Ayiti san ke w pa menm bezwen pase pa Kiba ankò, san ke w pa bezwen fè tranzit ankò. E youn nan rezon ki fè E sou Ayiti, Philippe, ou ka fè l online. Ok, w ap make non ou ekri m nan la. Epi w ap fè asirans driver la. Ok? E fòk ou fè l, li enpòtan. E lè w ap antre Belize, li enpòtan pou genyen dokiman sa a lè w ap antre. E si w renmen travay n ap fè a, se lage etwal, epi lage kado sou TikTok, e pou nou kapab e rete pi pèfòman pou nou kapab ede lòt ki toujou konekte avè nou. Paske demen nou ap bay kèlke minit ki pral ankouraje w menm. E alò se pa demen di, e nan semèn nan nou ap bay kèlke minit ki pral ankouraje w rete konekte. Konsa, e nou ta sipoze bay 10 moun minit Ayiti, alò se moun ki Ayiti, e nou pral bay minit, e pandan ke nou ap fè live la. Petèt li kapab demen, men kanmenm n ap fè l pou nou ede w, ou menm ki ap swiv nou. Men pou sa rive fèt, fòk ou menm k ap gade nou an, ou kontribiye nan sa nou ap fè a, ou ankouraje nou, ou lage etwal, ou lage kado, e sou TikTok la, e sou Facebook la. Pataje konsa tou, nou menm nou al pataje avèk lòt yo ki bezwen e ki nan nesesite. E wi, pou moun ki, nou ka toujou poze kesyon, moun ki, e nòmalman nou ap live chak swa. Youn nan rezon ki fè nou pa bay lè yo dirèkteman, e ou konnen menm mwen Kanada nan moman an, lè chak peyi yo diferan, men depi souvan m ap live depi 7 è edmi, e nan lè kanadyèn, alò m pa konnen ki lè l ap ye pou ou kote w ye a, ok, e mwen panse li enpòtan pou nou konekte, paske gen anpil enfòmasyon ke nou menm n ap pote pou ou sitou lendi. Mwen bay non an deja zanmi m, e Driver Assurance Belize, se sou li ke w ap fè l, e lè w ap antre Belize. Se konsa li rele pou fè asirans Belize la. Driver Assurance Belize, se sou li ke w ap monte pou w kapab fè l lè w ap antre Belize. E se de sa m t ap pale zanmi m, ou mande m si yon moun gen rezidans Brezil, si l ka antre Belize wi, sof ke w ap bezwen swiv pakou m sot lage yo la. E. Ok, pou otèl yo, moun yo mande m ki otèl yo. Li enpòtan, sou Google, ou kapab monte, w ap wè, w ap dèyè otèl ke leta rezève dirèkteman pou touris, w ap wè lis otèl yo. Li bon lè w ap fè rezèvasyon otèl touris yo, se nan youn nan otèl sa a ke w fè rezèvasyon. Li fasilite w ke ou jwenn fakti yo. Lè sa a, otèl la ap voye fakti la pou ou. Konsa, w ap tou genyen fakti de pèman. E banm fon, m ap retounen sou nou ankò, moun Brezil yo, banm kouri touche yon ti pwen pou moun Chili yo. Youn nan rezon, youn nan rezon, e nòmalman, m ap pale lontan, e moun Facebook yo pa pataje live la, anvan m pran Chili, fò m ka rive nan 200 moun, e m sèlman a 181 moun, nou pa ko gen moun ase pou nou ta pale de, èske nou wè yon bo ti gason? Hein, pou nou pè pataje, e pou nou pè pataje ti tèt live la, hein, nou pa vle banm kowòm, fò nou bay kowòm. Petèt ke lè Facebook la rive 200 moun, lè TikTok la rive 100 moun, m a ka rive 4 moun toujou sou TikTok, E nou ap pran dosye Chili a. M bon ti gason, nou ka fè sa, nou ka pataje sa. Petèt, kòman ou ka fè antre Meksik ap rezidans. Fò m konn kote w ap soti. E, alò, Cubana Air vole Ayiti, li vole nan èpòt Repiblik, Pòtoprens lan pou l ale Kiba. Cubana, Cubana. Ap mennen w Kiba san pwoblèm. Ou mèt tcheke sa m di w la epi w ap wè l, ou kapab kite Ayiti, antre Kiba san pwoblèm. E m ap pran kesyon, m ap poze kesyon. Paske toutan, toutan TikTok la pa rive 100 moun, Facebook la pa rive 200 moun, e n ap kite dosye Chili a pou yon lòt lè. Paske e nimewo m se etwal 52 962 402 76 83 e si w ta renmen ekri m pi fasil ou kapab ekri m sou beloveexpress@gmail.com pa bliye express la ekri avèk yon sèl s, yon sèl s, pa mete 2 s, si w met 2 s ou pap jwenn mwen se belove B E L O V E Express, EXPRES, @gmail.com. Ok, se avèk yon sèl S. Li pa make a 2 S, epi ou kapab ekri m sou li dirèkteman. E w ap jwenn mwen. E pou mwen, antre alò, moun Facebook yo pa vle ban m kowòm, e Nòmalman pa bliye fòk nou ankouraje ti videyo sa yo lè nou lage yo se pataje yo e jiska prezan Facebook la pako ka rive a 200 TikTok la toujou a 84 e si Facebook la rive 200 avan TikTok la n ap oblije koupe TikTok la pou nou rete sou Facebook sèlman paske moun TikTok yo pa pataje ase E Facebook la a 195 manke 5 moun poul 200. E TikTok la a 81. E petèt gen dwa sa map fè a nou pa kontan nou pa renmenl ki fè nou pa vle pataje. Petèt m gen dwa pa bo ti gason ase e ki fè ke nou pa patajel. E Si nou renmen travay ke map fè a, nou ta renmen m toujou la ansanm avèk nou, se pou nou sipòte sa. Se pa bagay ki fasil, sa m pral di a la. Men menm, mwen jwenn anpil menas pou sa wè ke map fè la. Enfòmasyon ke mwen menm, mwen deside pèdi tan m pou m ban nou. Alò, m pa pèdi tan m, m deside kreye tan pou m ban nou. M gen moun ki ekri m, m gen moun ki fè m menas. Bon m pral di, bon m pral di yon bagay ke m pa t menm atann. M gen yon videyo ke m te fè, m te pale de moun ki ap achte fo kat Meksik yo. M gen menm moun ki sòti an Afrik ki rele m k ap ban m presyon. Mwen gen moun ki se pwòp Ayisyen parèy mwen ki rele m k ap ban m presyon. Men malerezman mwen di ke lajan pa ka fè tout bagay. Gen de moman ou rive nan lavi pa atann ke lajan ka etone w. Chans pou mwen, Bondye fè m gras. M pa gen pwoblèm sa. M travay di e m pa pè travay, chak jou m ap travay. E pou moun ki Chili yo, mwen pral pale tou pou ki rezon ke chak fwa, anpil fwa, lè yon moun sot Chili avèk rezidans ke Meksik voye anpil ladan yo retounen. Ki erè k fèt e pou ki rezon ke erè sa fèt, sitou moun ki pase pa seri de ajans tèt chat. E gen pyèj nan dosye a, gen pyèj, gen pyèj. E mwen panse li enpòtan pou nou konnen enfòmasyon sa a. E mezanmi, pa sone telefòn mwen, mwen live. E mezanmi, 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 moun yo ap kraze. Pa sone m, mwen live nan moman an. E yon moman telefòn mwen friz, paske m gen anpil mesaj, an nou Kite m fini, apre n a sone mwen. E pou moun ki Chili, pou moun ki Brezil, jan m te deja pran dosye Brezil la, nan nenpòt eta ke w ye Brezil la, nan nenpòt eta ke w ye Brezil la, gon konpayi ki rele Gol, e ki ap pran w nan nenpòt eta w ye a, l ap fè tranzit avè w Brasilia, de Brasilia l ap antre Cancun, de Cancun l ap fè konbinezon avèk Avianca, li ap antre Salvador. E si mwen, si nan menm konpayi sa tou, li genyen yon vòl de Brasilia a Ciudad Juárez, Mexico. E de Juárez, li fè konbinezon avèk Viva pou l ale Cancun. De Cancun, li fè konbinezon avèk Avianca pou li ale Salvador. De Salvador kounye a, ou fè yon dènye konbinezon de Air Tropic pou antre Belize. Alò, mwen bay 2 wout ki se menm konpayi avyon k ap sot Brezil la ki ap fè konbinezon yo. Li gen yon lòt vòl ki sòti Brasilia pou ale Ciudad Juárez. De Juárez, li fè konbinezon avèk Viva Mexico e de pou l ale Cancun. De Cancun, li fè konbinezon avèk Avianca, Avianca Salvador, epi Salvador, li fè konbinezon avèk Air Tropic pou antre Belize. Sa se pou moun ki Brezil yo ki gen rezidans yo. Dokiman ke w ap bezwen, w ap bezwen genyen tikè ale retou, rezèvasyon dotèl plis fakti, se lan youn nan otèl ke leta sètifye ki ka resevwa touris Belize pou w fè rezèvasyon dotèl la. Epi w ap bezwen asirans travel Belize ke w ap fè online. W ap bezwen kòb pòch, epi toujou asire w ke w genyen 300 dola nan pòch ou pou antre Belize. Epi li bon tou, pandan w ap fè kòb pòch la, ou genyen yon kat de kredi oubyen yon kat viza, menm lè l pa gen yon goud sou li, asire w gen youn, si yo t ap tcheke, depi w gen sa, li fasilite w antre, paske pa bliye w ap antre nan peyi entèlijan, teknolojikman ki avanse. E lè w rive Belize, li toujou bon lè w ap sòti pou w mache avèk rezèvasyon dotèl ou, paske yo tcheke moun, men yo pa ba Ayisyen pwoblèm. Se yon peyi ki apresye Ayisyen anpil. E se vre Ayiti pi gwo pase l, men se yon peyi ki vrèman resevwa anpil touris. E si yo pa t vle bay Ayisyen pase, yo t ap bloke nou deja. Pa okipe okenn moun ki ap di ke yo mande viza Belize pou Ayisyen, non, se manti. Ayisyen pa bezwen viza pou antre Belize. Papye ke m di yo, asire ke nou genyen l, nou ap antre Belize san difikilte. Pa okipe okenn raketè k ap di nou bay 600, bay 1200 pou papye otorizasyon. Pa okipe okenn raketè k ap di ke pou bay 5 a 600 dola pou otorizasyon. Fè sa mwen di nou fè a, epi. E si w bezwen ale Belize, talè, pa gen viza Panama ap lòt viza Kolonbi, ki kote mwen ka pase? E n ap gentan pale de sa, mwen di ke demen m ap gen yon live espesyal pou Ayiti, Ayisyen ki Ayiti yo, Ayisyen ki Sendomeng yo, Ayisyen ki Tiki yo. Se pou 3 moun sa yo ke nou pral pale de Belize la. Lendi ankò n ap vini nan menm vòl espesyal sa pou nou pale yon lòt pakou ke Ayisyen ki Ayiti avèk Repiblik Dominikèn kapab fè yon sèl ale de Repiblik Dominikèn pou antre Salvadò, de Salvadò a Belize. Ok, sa se pou demen. Nou ap live sou sa dirèkteman. Men lendi n ap pote gran konfimasyon paske nou deja ekri yon konpayi. Nou ap tann repons li e pou nou kapab li ba ou enfòmasyon sa paske li enpòtan pou nou konfime enfòmasyon avan ke nou ba ou li. E pou sa m sot pale de vwayaj e Brezil la, se nan nenpòt eta ke w ye a, pa bliye mwen di w Gol ap sòti avèk ou nan nenpòt eta ke w ye Brezil la pou antre Brasilia. De Brasilia ou ka fè 2 kous. Genyen Brasilia Ciudad Juárez, de Juárez w ap fè konbinezon avèk Viva Mexico pou ale Cancun, de Cancun w ap antre dirèkteman avèk Avianca Salvador. E de Salvador w ap pran Air Tropic w ap antre Belize. Oubyen ou kapab soti toujou Brasilia pou ale dirèkteman Cancun dwat, konbinezon avèk Avianca pou antre Salvador, de Salvador Air Tropic, Belize. Mezanmi, an nou pa sone mwen, an nou pa sone, paske lan moman an, mwen, moun yo sa anvi bloke, moun yo anvi bloke live la, moun yo anvi bloke live la. E, ok, nou pral pale dirèkteman pou ki rezon gen anpil moun ki soti Chili, Meksik pa kite yo antre malgre yo genyen rezidans Chili a. E jan ke mwen di l, e pou moun ki Chili yo, bon Chili se lakay mwen. E pou moun k ap soti Chili yo, E li enpòtan pou genyen dokiman sa ke m pral di yo la. W ap bezwen tikè ale retou konfime. M pral ba w Wi, Cancun se Mexico, men avèk rezidans e Brezil la, li ou ka fè tranzit Cancun san pwoblèm. Men ou pap ka antre. E men ou pap ka antre. Tande sa mwen di a byen wi. Gon moun ki di m yon kesyon la, èske Cancun se pa Mexico? Wi se Mexico. Avèk rezidans Brezil la ou ka fè tranzit. Men ou pap ka antre. Men petèt, gen moun ki konn sove. Gen moun ki konn sove nan tranzit la. Men, aktyèlman la yo strik nan kontwole tranzit la. Se youn nan rezon ki fè yo te gen yon avyon ke yo pat kite Ayisyen pase paske lè sa te gen plizyè moun ki sove nan avyon an. Mezanmi ooh. Moun yo vle kraze videyo a jodi a. Ok? E. M pral di nou bagay ki trè enpòtan, alò sitou pou moun ki ap soti Chili yo. Si w renmen travay la, alò si w renmen travay ke nou ap fè a, li enpòtan pou w ankouraje live sa. Fò toujou lage etwal, sou sou Facebook, sou sou TikTok, se toujou lage kado. Ok, nou fè yon fason nou live sou 2 platfòm pou ou, TikTok, Facebook. E fòk ou ankouraje travay la. Lè w fin ankouraje travay la tou nou menm nou al ankouraje lòt moun ki Ayiti yo. N ap pataje minit ansanm avèk yo. Sitou demen oubyen lendi nou prevwa fè sa a pou nou pataje minit ansanm avèk 10 Ayisyen chak jou nou live. Nou ap fè sa pou nou kapab ankouraje moun ki Ayiti yo. Petèt se konsa ke nou menm nou ka pote sipò pa nou. E petèt m ka fè sa jodi a. Anvan mwen fini, m ap pran 5 moun sèlman. E padon, m ap pale de sa. M ap pran 5 moun sèlman. E nou pral pataje minit ansanm avèk yo. E apre, apre, e lè m pral fini, n ap pran 5 moun. E nou ap pran 5 moun pou nou. Èske yon moun Ayiti ap bezwen met viza Sendomeng pou li ale Belize? Sa va depan kote w ap pase zanmi m. Ok, pou moun ki Chili yo, e pou moun ki gen rezidans Chili yo, wi ou ka antre Meksik san viza, ou ka fè tranzit san pwoblèm. Ok, e alò, deja, e chak fwa ou pataje, e live sa ou ankouraje travay la e map envite w lage kado lage kado epi lage etwal konsa nou menm nou pral ankouraje lòt zanmi ki Ayiti lòt zanmi kap swiv nou yo nap pataje minit ansanm avèk yo avan nou fini nap pran 5 moun sèlman e nou pral pataje minit e konsa e nou menm jan nou ankouraje mwen vle ankouraje nou tou. E travay sa a, se pa travay pa m sèlman, li se travay pa w. E Depi w konekte, ou wè m live, se pataje, epi envite lòt moun swiv nou pa rapò a enfòmasyon ke nou ap pote. E yon ti enfo de viza Panama, silvouplè. E nòmalman, jodi a nou ap pale de viza Panama, e nou gon jou nou pral dedye avèk sa pou frè m. Jodi a n ap pale de pakou Brezil jiska Beliz, de Chili, pwoblèm ki fè ke yo voye e moun. Nan bis, gon moun ki di yon bagay la, m pa gentan wè l non. Nan bis pou antre Cancun, men yon ti vil Mexico. M pa konprann. Ok. Petèt li genlè ap pale de moun ki ap sòti Belize yo. M gentan konprann sa l di a. Ok. Moun ki ap sòti Belize yo. E ou mande m aprè Kiba, Panama ak Kolonbi ki kote ou ka pase? Ou ka pase Jamayik, ou ka pase Salvadò, ou ka pase Kosta Rika, ou ka pase Pewou. 4 peyi sa nou di w la Ayisyen pa bezwen viza pou antre ladan l. Ok. E mwen panse li enpòtan. Ok, pou moun k ap mande enfòmasyon de viza Panama. Kòm mwen gentan genyen e lendi e dimanch a lendi pou nou pale de Belize, de Ayisyen, de Ayiti, de Repiblik Dominikèn, de Tiki. M ap pran mèkredi pou m pale de viza Panama. Li enpòtan pou m fè sa. E m ap pran yon ti tan pou m pale de viza Panama madi oubyen mèkredi. E mèsi avèk e Landy ki voye woz pou nou. Mèsi, mèsi. Sa fè nou plezi lè ou fè sa. Ok? E mèsi avèk chak moun, chak moun ki ankouraje travay la nan fason pa yo, nan fason pa yo. Ou menm tou, si w Ayiti e mwen gen viza, si mwen Ayiti, mwen gen viza Kiba, m ap antre Belize. Demen, n ap pale de sa. Nou pral pale de pakou a Ayiti a. M te sipoze fè l yè, men yè m pa t gen tan. Se sa k fè se demen nou ap pran le tan pou nou pale de sa. Ok. Zanmi m, Ayisyen pa bezwen viza tranzit pou l tranzite nan peyi sa yo. Ok? Mwen pale w de viza tranzit, viza tranzit. Lè Ayisyen ap, si w ap antre Pewou, kòm touris, w ap bezwen viza touris. Men lè w ap tranzite, ou pa bezwen viza tranzit. Ok? Salvadò menm, ou pa menm bezwen viza antanke Ayisyen, ou ka fè 90 jou pou antre Salvadò. Ok? Lè w se avèk paspò ayisyen. Ok? Wi, jan ke nou ap pale, nou ap pale pou moun ki Chili yo. E mwen panse li enpòtan pou ankouraje travay la. Deja gen yon moun ki gentan ankouraje nou, men malerezman m pa ka wè non an pou m salye l. E chak fwa w fè sa, ou fè ke nou menm kontan e nou menm nou pral ankouraje lòt moun tou. Ankouraje travay la, se sitou lage etwal, lage kado sou TikTok la, menm jan Landy sot fè l la. Ok, li enpòtan pou w fè sa. Konsa, w ap ankouraje nou e pou nou ankouraje lòt moun. E tout avan ke nou fini, Ladi Rose, e tout avan ke nou fini, nou pral pran 5 moun pou nou pataje minit ansanm avèk yo. Ok, pou Chili yo, youn nan rezon ki fè anpil moun Chili, oubyen anpil moun ki gen rezidans Chili lè yo rive Meksik, yo voye yo retounen. E ki rezon ki fè sa? E ki papye ke pou prepare? Alò m ap ba w papye yo avan, epi aprè ou pral konprann ke gen rezon yo voye w tounen oubyen yo pa kite w antre. E si ke w ap sòti Chili, ou bezwen genyen tikè ale retou konfime. M pral di w, ou wè lè m di tikè ale retou konfime a, mwen pral di w yon bagay ki enpòtan. Gen anpil ajans ki lè y ap fè tikè pou moun nan, yo fè yon bon tikè. Tande sa m pral di a byen. Yo fè yon bon tikè, yo fè retou a apa, men yo mete l yon fason ke yo kapab cancel li si yo ta kite w pase Meksik pou yo ka retounen kòb sa sou kont pa yo. Lè ajans lan fè tikè sa a, konsa, lè w rive Meksik, menm si w genyen tikè ale retou lanmò, pa bliye ajans ki te fè tikè a pa t konfime tikè retou a, li pa peye l. Oubyen li kapab toujou peye l, men li fè l de bò pou l ka cancel li. Otomatikman, w ap antre konsa Meksik, yo ap voye w tounen. Tande sa mwen di a byen. Otomatikman, w ap antre Meksik, yon ajans fè yon tikè pou ou. Li fè tikè a pou ou vre, men li peye yon bò, li peye ale a apa, li peye retou a apa, men li fè retou a yon fason ke li ka cancel li lè w rive. Otomatikman ou rive Meksik, yo ap voye w tounen. Paske tikè w la pa yon sèl tikè ale retou. Sa vle di ou genyen 2 tikè. Yon tikè ale retou se yon tikè ki gen yon sèl nimewo de rezèvasyon, ki peye e ki konfime. Ok. Ajans lan ki fè tikè a pou ou, li fè yon sèl tikè. Men lè l ap voye ba ou, li voye yon tikè ale retou ba ou. Men, men, ou menm ki pran tikè a, ou pa t fè okenn verifikasyon. Ou panse ou gen yon tikè ale retou nan men w, tandike ou genyen yon sèl tikè. Oubyen li fè tikè an 2 tan. Tikè an 2 tan yo, dezyèm retou a, vle di retou a, ajans lan souvan konn fè l yon fason, lè w fin rive Meksik, li ka cancel li pou kòb la retounen vin jwenn li ankò. Gen anpil moun ki pèdi vòl yo pou sa. Sa m ap di w la la, gen anpil moun ki p ap repete w li. Paske yo menm, lide yo, se pou yo fè plis kòb avè w. Pandan ke ou menm ou peye ajans lan, deja. Men li menm, li pa fè tikè a ale retou vre, men l voye yon tikè pou ou ale retou. Tande sa m ap di w la byen. La mwen nan pwoblèm moun ki Chili yo. Sa se premye bagay grav ki pa sipoze rive w lè ou ap vwayaje, sitou avèk yon kat rezidans ki ba w aksè pou w antre nan yon peyi san viza. Li toujou enpòtan lè w ba ajans fè yon vwayaj pou ou, li voye tikè a pou ou, si w pa kapab, toujou mande yon moun ki kapab verifye tikè a. Paske gen mwayen pou verifye tikè a pa rapò avèk sit konpayi avyon w gen pou pran. Wè wòl mwen se pou m fòme w. Se youn nan rezon ki fè mwen la jodi a. Mwen di w ke sa m ap fè a m jwenn anpil menas, men sa p ap fè m dekouraje. Ajans lan, li fè tikè a pou ou vre, li voye tikè a ba ou, ou wè ke w gen yon tikè ale retou. Men, ou pa gen retou, se ale w genyen sèlman. Men pou ou menm, ou wè tikè a vin nan men w, ou panse w gen retou. Se lè w rive Meksik, ou devan ajan imigrasyon an, pa bliye ke mwen di w ke tikè w la gen yon nimewo rezèvasyon. Konpayi ki ap antre avè w la, lè l tcheke w nan èpòt te pran w lan, Meksik gentan konnen men tèl moun, men tèl moun ki gen pou rive. Se pa lè w rive a, yo konnen y ap ba w antre. Depi lè w nan avyon an, yo konn kiyès k ap antre, kiyès ki p ap antre. Sa m ap di a li enpòtan pou n konn sa. Depi lè ou fin tcheke nan èpòt kote ou sòti a, peyi a gentan konn kiyès l ap ba antre, kiyès li p ap ba antre. Ajans yo genyen ladan yo, yo fè tikè a 2 bò. Bon, sa pi grav toujou. Pa egzanp, li voye tikè ale a pou ou yon bò, li voye tikè retou a pou ou avèk yon lòt nimewo rezèvasyon. Men, li retravay papye a, li mete rezèvasyon yo, li mete rezèvasyon an nan yon sèl papye. Men avèk 2 nimewo diferan. Men li fè dezyèm nan, an ka ou ajan imigrasyon ta kite w pase. Dezyèm nan, lè w fin rive, li ap cancel li, epi kòb la ap retounen sou kont li otomatik. M pa konn si nou dakò avè m non. Menm mwen k ap pale la, m santi m ap pale bèl. E a bagay anpil moun ap di w. Ou di si w achte tikè online. Ou ka toujou achte tikè online. Men fòk ou achte l byen. Ajans ki vann ou tikè a se online li achte l. Ok. Ajans ou wè ki ap vann ou tikè a se online li achte l tou. Ok. Youn nan bagay ke m pral di w ke w pa konnen. Petèt ke gen anpil moun ayisyen ki soufri oubyen ki pèdi kòb se paske gen anpil lòt moun ki konnen entèlektyèlman oubyen nan teknoloji ke nou pa ase avanse. Gen bagay ke nou ka fè pou kò nou. Ou sèlman bezwen yon moun ki pou oryante w. Ok? Pou m rete nan kad sa ke m ap di a la. Alò, si w sou TikTok la, lage kado pou ankouraje travay la. Si w sou Facebook la, lage etwal. Pa bliye chak fwa w fè sa, ou pral ankouraje m, men menm pou m ankouraje lòt moun ki ap swiv nou, sitou moun ki Ayiti yo, m vle sipòte yo. Petèt se minit mwen ka ba yo, konsa m vle sipòte yo. E depi w sou Facebook la, ankouraje avèk yon etwal, lage etwal pou ankouraje travay sa. Si w sou TikTok la, lage kado pou ankouraje travay ke nou ap fè a. E li enpòtan, li enpòtan pou nou jere pwoblèm sa. Si se pa mwen ki gen kouraj, DG pam abòne avèm back frèm, se pa fòt mwen, konnen m gen anpil demand, e depi m dedan lan seleksyone 100 moun, e TikTok pa banm aksè, apre nan demen 24 èdtan mwen gen aksè, ou konnen m gen anpil demand, sa vin rann kòmsi gen moun mwen pako ka rive pou yo. E m prevwa ya, gon nèg ki di yon bagay ke mwen, se sa mwen fè, mwen gentan fè l deja. Mwen gentan fè l, alò mwen fè gwoup deja pou moun ki Turquie yo ke mwen vle ede e nan pwosesis ke pou yo kapab retounen. Ok? Alò pou moun ki Turquie yo, m pral di nou bagay, se sipò pa m ke mwen pral ban nou. E pou sa ki pa konn kòman pou yo fè viza Cuba, pou sa ki vle sòti Turquie yo. Men menm, m ap pèdi tan pa m pou mwen fè l pou nou gratis. Lè m di gratis, sa vle di nou p ap peye m pou tramite m ap fè pou nou, n ap sèlman peye e viza nou. Epi m ap fè l pou nou. Se sipò sa ke mwen vle ba nou pou moun ki Turquie yo. Mwen gentan fè gwoup la deja. Ou menm si w Turquie ou ta renmen antre nan gwoup la pou w kapab jwenn posiblite sa. E mwen ap fè tramite a pou ou gratis, ou p ap peye m pou sa. Men sèlman w ap peye frè viza w la. Epi y ap voye l pou ou kote w ye Turquie a sou 10 a 15 jou. Epi w ap ka kite Turquie san pwoblèm. E m panse sa se sipò pa m mwen vle pote pou nou. E si w Turquie, ou kapab kite mesaj oubyen ou annik ekri nou sou WhatsApp. E lè nou jwenn nimewo Turquie a, n ap senpleman, ou di nou Turquie sèlman, n ap voye link gwoup la pou w ap antre. Nou p ap antre moun nan gwoup la san konsantman l, se si l vle. E nou pral fè yon fason pou nou ede moun Turquie yo e fè tramite sa pou sa ki pa kapab. Sa ki ka fè l pou kò yo, ankò mye. Konsa nou ka pran sipò pa nou avèk moun ki Turquie yo. Ki se Ayisyen parèy mwen. E pou moun ki, alò, pou m anchene avèk moun ki Chili yo. Pa bliye ke mwen di nou, Epi n konekte lage etwal pou nou pataje, lage kado sou TikTok la pou nou ka ankouraje lòt moun tou e ki ap swiv live sa, sitou moun ki Ayiti yo nou vle ankouraje yo. Avan m fini pa bliye ke m ap bay 5 moun minit, m ap bay 5 moun minit ki Ayiti e toutalè konsa nou pral fè l pou 5 moun sèlman e nou ap bay, lòt jou n ap bay plis e men jodi a kòm se sanzatann m deside bay 5 moun e. Wi Brezil ou ka fè viza tranzit Panama wi e li fasil pou jwenn li Brezil e m panse m ap gade madi kòman m pral esplike nou pou nou fè viza tranzit Panama pa rapò avèk peyi ke nou ye. E wi ajans blan yo fèl, m gon zanmi m e ki viktim nan sa, se aprè lèl vin kontakte m mwen dil men sa ki rive sa ki rive, se lè lal verifye li wè ke se sa ki te pase. E pou moun ki chili yo jan ke mwen dil, e toujou verifye tikè nou yo lè nou fèl nan ajans yo. Epi gon bagay ki enpòtan lè w ap antre Meksik avèk rezidans Chile w. Rezèvasyon dotèl w ap fè yo, toujou asire ke ou peye konfimasyon otèl la. Pa janm rezève zotèl la pou peye nan arive. Gen moun ki fè rezèvasyon dotèl ki mete kat la sou sistèm nan, men sistèm nan ap touche l lè l rive. Ok, lè sa rezèvasyon otèl ou a pa konfime. Ok, li pa konfime. Lè rezèvasyon dotèl ou konfime, se lè ke ou peye l, ou tyen ke otèl sa, ou kontakte l, ou fè l voye fakti pèman pou ou. Se sa m ap di a, fakti de pèman. Wè m pale de sa ni nan pou Belize la, ni pou Meksik la. Paske 2 peyi sa yo strik sou sa. Ok, gen anpil ajans, lè yo fè rezèvasyon dotèl pou yon moun, ok, mwen ta renmen ale tou fanmim, mwen gen yon bebe mwens ke 1 an. Kanè madanm mwen espire, m pa konprann. Ki papye moun chili bezwen otèl peye menm jou a? M pa konprann sa w di m nan freo. Konbyen kòb konsa? Oh, se pase rapid. Ok, ban m fin di sa m ap di an, aprè sa m ap reponn kesyon. E pou si ke ou ap fè rezèvasyon dotèl, li mande pou ou fè rezèvasyon dotèl la peye e konfime. Gen ajans, lè y ap fè rezèvasyon dotèl pou moun nan sou sit la, yo antre kat la, men yo mete rezèvasyon dotèl la, kòmsi yo mete pèman an dwe touche lè moun nan antre otèl la. Sa vle di, sit la oubyen otèl la pako janm touche kòb la. Menm si w gen rezèvasyon dotèl sa, lè w rive y ap tcheke pou ou, y ap wè ke w pa gen okenn rezèvasyon dotèl konfime paske w pa peye pèm, ou pako peye kòb la. Ajans yo fè l konsa anpil. Men lè y al tcheke pou ou sou otèl la, yo pa konsidere w tankou yon moun ki gen pou rive otèl la paske ou pa peye, ou pa konfime de prezans ou. Ou ka fè l konsa si ke w ap antre sou viza. Sa vle di ou gen yon viza. Ou ka fè l konsa. Men, otomatikman w ap antre avèk yon rezidans, oubyen w ap antre nan yon peyi ki ba w aksè pou antre san viza, ou pa ka fè l konsa. Ok? W ap bezwen konfimasyon an. Mwen di w otèl mwen peye menm jou a tou peye l li konfime. Se bank Falabella mwen fè l. E m pa konprann. Ki pi. Ki pyès yon moun Chili ap bezwen ale Mexico? Depi w gen rezidans lan, w ap bezwen rezidans ou, w ap bezwen tikè avyon, ale retou, peye ale retou sou yon sèl rezèvasyon. W ap bezwen rezèvasyon dotèl ou avèk fakti de pèman otèl la. W ap bezwen rezèvasyon dotèl la, w ap bezwen asirans de vwayaj, w ap bezwen pèmisyon rantre Meksik e otorizasyon imigratwa. Depi w gen papye sa yo frè m, fè tikè w ale. Menm lè w achte tikè w online, w ap bezwen tout sa m di w la zanmi m. Se pa tikè online la. Falabella se yon bank an Chili, yes. Non pa lan Chili sèlman, Falabella lan plizyè lòt peyi. Gen Falabella Ekwatè tou. E epi, lè w fè rezèvasyon dotèl la, asire ke rezèvasyon dotèl la ou peye l. Si w pa peye l, kòmsi ou mete pèman an arive, lè yo tcheke pou ou, yo pa konsidere otèl la tankou yon pèman ke w peye ki konfime. Gen anpil ajans, se sa ke yo fè, se sa ke yo fè, yo mete rezèvasyon dotèl la an arive. Pandan w nan avyon, li cancel li. Kòb la retounen paske pa t touche kòb la sou kat la. Sa vle di lè w panse w gen yon rezèvasyon dotèl ki peye, li pa peye. Mwen pa konnen si w konprann sa m di a. M pa konnen si nou klè e si nou konprann. E mwen panse li enpòtan pou nou konn sa yo. Toujou konfime rezèvasyon lè yon ajans fè l pou ou. Sitou rezèvasyon dotèl la, w ap moute sou sit otèl la, w ap gen nimewo rezèvasyon an, w ap mete l, w ap wè si ajans lan peye otèl la. Tikè a tou, ok, gen yon moun ki di m yon bagay la. Mwen di w Meksik, mwen ta renmen, oh, m pèdi mesaj sa. Mwen pa ko tande. Mwen tande kote w bay enfòmasyon pou moun ki Brezil yo. Zanmi m si w pat la, mwen di w Meksik, mwen ta renmen ale tout fanmi m. Kòm madanm mwen, mwen pa gen kanè ajou, kòman mwen ka fè pou m ale, mwen gen yon bebe. Mwen gen yon bebe mwens ke 1 an. Menm mwen gen rezidans. Ok. E si w gen rezidans Chili, mwen pale de kanè ajou, petèt èske w te gen kanè Meksik la deja? Jan w pale a. Si bebe a se li gen nasyonalite chilyen, ou ka antre avè l san pwoblèm. Ok? Ou ka antre avè l san pwoblèm. Si w gen rezidans Chili tou, ou kapab. E menm si w gen ti kanè Meksik la ki espire, ou kapab antre. Men pa kont, lè w sot Chili, w ap bezwen tikè ale retou. E gen yon papye pou fè, e depi w fè l, Tout bagay ap ok. Ok. E banm pran 2 3 kesyon sou TikTok la. Fòme yon gwoup WhatsApp pou ale Belize pito Mexique pa bay chans pou kounya. Zanmim, gen de bagay ou pa konnen tande frèm. Ok. Pa gen, bagay yo se pa chans. Se preparasyon, ok. Mwen Sendomeng, mwen ta renmen antre Mexique. Mwen gen rezidans Sendomeng nan. Rezidans Sendomeng nan pa ka pèmèt ou antre Mexique non zanmim. Dim kisa poum fè. M pa konprann. Annik dim kisa poum fè. E m pa nwi, m pa nwi Alexis. E sa m ap di yo la, e sa m sot di yo la, si m manti, yon nèg ki gen ajans ka demanti m anba sa la. De tikè, de tikè, la m ap pale kòman. Anpil ajans fè tikè pou yo fè kòb sou moun yo, san yo pa menm konnen, san yo pa menm bezwen konnen moun nan pap rive depi yo fè l konsa. Yo konnen l pap rive. Baz, si otèl la di nonm anrejistre, mwen peye donk mwen pa bezwen Rassure de paiement prèv ou wap konn jòj zanmim. Tandis ke wè sa map diw la facture de paiement prèv la li pi enpòtan. Se pa tout tan ke ajan bal pran tan poul rele otèl la. Men depi ou gen facture de paiement li gen codigo ou ka annik eskane lap annik eskanel e pa bliye ke se teknoloji kap pale kounya. Lap annik eskanel zanmim epi lap wè konbyen kòb otèl la te touche nan menw, ki konbyen IVA, konbyen kòb li ta fè. That's it. Ok. E si m chili mwen vle antre Belize, eske Panama ap kite m pase lakay li san viza tranzit? E nòmalman, depi w gen rezidans, ou pap bezwen viza tranzit. Sa vle di lè w ap sot Chili, si w ap sot Chili, ou pap bezwen viza tranzit. Men si w pap sot Chili, menm si w gen rezidans, w ap bezwen viza tranzit. Mezanmi mwen di ke jodi a, live sa se yon live ki baze sitou pou moun ki Chili, kesyon de Chili. E mwen gen kanè, kanè a li espire. Li espire. Ok, m pa gentan. Ok, m al di yon bagay de sa w di a la. Ok, mwen gen kanè a li espire, mwen an tramite. Eske papye tramite a, mwen ka ale Belize? Non. Papye tramite a w pap ka ale Belize avè l. Baz mwen gen rezèvasyon ap Codigo a. Si baz. Yes. Yes. Depi ya, depi w gen rezèvasyon avèk Codigo a, ou bon. Ok. Codigo a, lè m ap pale de Codigo a, li kapab ti trèt, ti trèt se bagay ou kapab eskane, nenpòt jan li a, li se yon Codigo. Ou ka eskane, li kab ba w enfòmasyon, kab voye w sou sit leta menm, pou yo wè, a vle di voye w sou sit la menm. Pa bliye ke otèl sa yo, leta gen yon sètifika ke l ba yo, ki pèmèt yo ka resevwa touris ladan yo. Yo anrejistre, sa pral depan pou dat ou achte Ou achte, w ap peye l mwen chè tankou 7000 dola, 700 mil. Ya, m pa konprann. Konbyen biyè ki ba Belize la vann? E, e, jan ke mwen di l la, e, men menm mwen mete yon ajans, an di fi pa dòm la. De sa m sot di talè a de tikè a. Ki vle demanti m, jis demanti m. Nenpòt moun ki la ajans la ka ba live la. Ok? E mwen pa la pou m vin voye moute. Ok? Tout sa wè mwen di, mwen konfime l. E m apwouve l. E m kanpe dèyè l. Konbyen kòb ou ka peye rezèvasyon otèl la konsa? Li depan de otèl la. Li depan de otèl ke w ap fè rezèvasyon an. Sifi ke otèl la pami otèl ke leta rezève ke w ka resevwa touris. Genyen tout pri. Ok? Pa fòseman fò w peye yon otèl chè ke w ap panse ke w pa rive. Ou kapab jwenn yon ti otèl ki trè ba pri epi ki respekte prensip yo. Ok? E men menm pèsonèlman, sa w wè m ap di yo la, Mwen konnen yo. Gen anpil moun ki pap di w yo. Ok? E mwen panse li enpòtan pou nou konnen sa yo. Paske sa ap fasilite w Lè w ap fè yon bagay pou konnen, gen yon moun ki di m yon bagay, m pa gentan wè l. Bonswa, mwen gen yon kouzin mwen ki bezwen antre Meksik, li gen rezidans Chili a. Tikè a ap rezèvasyon otèl la, ki kote dokiman l ap bezwen ankò? Ok. Ki lòt dokiman l ap bezwen ankò? E l ap bezwen pèmisyon antre, l ap bezwen asirans de vwayaj. Ok, l ap bezwen sa yo. Oubyen l ap bezwen pèmisyon imigratwa la tou. E pa sèlman yon moun gen rezèvasyon dotèl. Mwen di nou sa, fòk rezèvasyon dotèl la peye e konfime. Ok? Si m marye, si m marye, si m marye, mari m gen rezidans, mwen gen 2 pitit chilyen. Mwen an tramite. Zanmi m, tramite a pa pèmèt ou antre nan yon lòt peyi zanmi m. Ou ka an tramite yo pa deside ba ou sa w an tramite a. Si yon moun gen viza elektronik Kore di Sid la èske l ka pase pa Panama pap ba l pwoblèm? E Èske gen vòl Chili Belize? Yes. Men w fè tranzit Meksik. Kijan map ka fè konnen otèl la pati? Ok, wap moute sou sit la baz. Lè ou moute sou sit la, yap baw lis otèl ki pati, otèl ki touris yo. Yap baw tout lis la nèt. Ok, baz tikè ou peye nan pri sa m pa konnen. Se yon kesyon souple, si m gen viza Meksik, èske map jwenn vòl Cuba pou m antre Meksik? Yes. Banm yon nimewo mwen ka kontakte w. Etwal 52 962 402 76 83. Mwen gen yon ajans bon bagay wi, li sot Ayiti avèm pou 3200 Suriname aprè li travèse Mexico avèm san pwoblèm li pa li pa rantre alò san pwoblèm avèm sou avyon men li pa pran bus avèk nou m pa ka kòmante ladann bravo souye nou bon ajans e pa mwen di sa deja se pa tout nèg ki blofè gen bon tou ok men genyen tou ki tèlman blofè ki pa bon pèmiso imigrasyon se chili poum pranl asirans vwayaj la kijan poum fèl pèmiso imigrasyon se meksik online e asirans vwayaj la online osi ok men toujou asire lè wap fè asirans vwayaj la fèl nan konpayi ki gen rapò avèk meksik. Ok banm pran ti epi kesyon sou tiktok la. E m pran anpil de Facebook la, banm pran tiktok tou. Pou permiso wa silvouplè banm yon ti esplikasyon pou li. Ki permiso zanmim? Ou dim Copa Online ki fè chili. Perou gen Perou gen plis ligne avion ki fè men se Mexique yo fè skal. M pa konnen m pa konprann sa. Salut eske si mwen gen rezidans map ka ale Belize eske gen moun deja ki pase Belize pou antre Mexique yes preske chak jou jodi a la m gen preske 7 moun ok e ok e nap pran kesyon sèlman jodi a la ki kote yon moun ka fè otorizasyon pèmiso migratwa la Online mon ami. Permiso vwayaj la eske se pa nan lapolis lap fèl chili nan. Lè permiso vwayaj la nan. Ok. Ou konn ki papye ou ka fè nan lapolis lè w chili pa egzanp. Si w gon timoun wap sòti avèl ou vle gon otorizasyon pou sòti avèl wi. Ou ka ale nan PDI ou fèl. PDI ka voye w dirèkteman nan pwoteksyon dè zanfan. E m bliye kòman l rele dirèkteman. Alò, lè m tradui l, li bay pwoteksyon dè zanfan, bagay konsa. E. Nenpòt paspò w genyen, ou kapab ale Belize. Mwen Ayiti, mwen vle ale Mexique, kòman pou m jwenn pèmi yo? Pa gen pèmi non zanmi m. Mande pèmi. Bon pa gen vòl Ayiti ki kotel pase? Kiyès ki di pa gen vòl Ayiti kotel pase a? M pa konprann kòman sa. Bonswa. Mwen gen yon kouzin mwen, m te gentan reponn moun sa deja. Ok. Gen moun, jan ke mwen di l la, e mwen gen ajans Belize, ou gen ajans Belize, wi, si konbyen kòb l ap koute pou rive Mexico? Ou pa li mesaj mwen an byen baz. M pa wè l non zanmi m. Èske se vre yo mande 1300 pou otorizasyon Belize. Zanmi m, sa se raketè k ap mande w kòb sa. Pa gen okenn otorizasyon Belize, zanmi m. Ok? Si w bezwen otorizasyon, e ale nan driver, e make driver asirans Mexico. Ay, non. Driver asirans Belize, w ap fè papye w gratis pou kò zanmi m. Ok? Pa okipe moun k ap mande w 1300, 700, 700, 800, non. Ok? Driver asirans Belize. Asire w fè papye sa lè w ap antre Belize. Pa okipe lòt moun k ap mande w 1300, 1000 sesi, 1000 sela. Depi m di w yon bagay, mwen rele Belove Express. Ok? Nan moman la, pa gen lòt moun ki ka ba w pi bon enfòmasyon ke sa m ba w la. Ok? Èske si m gen rezidans Chili, mwen ka ale Belize? Wi, san pwoblèm zanmi m. Mezanmi pa rele m mwen live. Ki tranzit ki pi fasil pou yon moun k ap soti Sendomeng? E tranzit ki pi fasil se. Alò, pa gen tranzit ki pi fasil ke lòt. Depi w gen viza tranzit ou, tout fasil. Mwen Tchiki, kijan ou ka ede m kite l souple? E ekri m sou 52 962 402 76 83, ou mèt kite nimewo di moun Tchiki sèlman m ap voye link gwoup la pou ou, ou mèt antre ladann epi nou bal ede w, n ap ede w fè tramite viza a gratis ou p ap peye m pou sa, w ap sèlman peye frè viza w, m ap fè sa sèlman pou moun ki Tchiki yo ok, moun ki pa ka fè l yo m ap ede yo. E mwen pale de pèmi kondwi Kanada. E, alò, m ap gen yon live sou li jedi. E pase w ap ka, sa Joseph ap deklare l ap pale, m pa vle konfonn bagay yo, m pa vle moun yo konfonn. Si w sou Facebook la, ankouraje travay n ap fè a, lage etwal. Si w sou TikTok la, lage kado. Sa yo ap fè nou kontan, kontan. E nou pral ede lòt moun. E li deja gen 9 è, mwen la lontan, m la depi 7 è konbyen. E jan ke nou di a, nou deside bay 5 moun kat kado. 5 moun, nou pa bay plis jodi a, n ap bay 5 moun. Men se 5 moun ki Ayiti ke nou ap bay e minit. Ok? E nou pral bay email sa rapid. E 5 premye moun ki gentan, ok, banm fèl la pito. M panse li ap bon. E pou n bay kado a, pou n bay kado a, nou va fèl trè senp. Ok, m ap bay 10 moun, 5 moun sou Facebook, 5 moun sou TikTok. E l ap fasilite nou bay kado a pi byen. Ok, se pou kado, n ap resevwa apèl sèlman. Si w sou Facebook la, ou ta vle jwenn minit. Ok, m ap pran Facebook epi apresa n ap pran TikTok. Paske otomatikman nou fin a Facebook, n ap tou dekonekte pou n ka rete sou TikTok. E ou kapab fè apèl e pou patisipe nan live la avèk nou. Epi w ap annik ban nou nimewo a. Epi nou ap ekri nimewo a. Epi apre n ap voye minit lan pou ou. Ok? Annik fè koneksyon avèk nou. M ap pran yon plim. E depi ou fin fè apèl, ou konekte avèk nou nan live la. Epi ou bay nimewo a. Epi apre sa, w ap genyen, w ap genyen, w w ap genyen minit. Ok, nou vle ou menm tou pou ankouraje pou n ka pran plis lòt moun. E depi w vle, se antre, antre, epi ou fin antre, nou ap pran nimewo, epi nou ap voye minit lan pou ou tousuit aprè. Ok? Rele pou patisipe avèk nou nan live la. Aprè sa nou va pran moun sou TikTok. E se moun ki Ayiti yo, mezanmi ba yo chans yo. E depi w rele nou ajoute w. Depi nou ajoute w, ou konekte, w ap sèlman bay nimewo telefòn nan, epi n ap anrejistre l. Alò se pa ekri mwen di ekri, se rele pou nou rele. Ok, n ap ajoute. Epi depi nou fin ajoute w, ok, depi nou fin ajoute w, E gen yon moun mwen te bagay, m pa jwenn li, genlè pa gen nèt. Ok. Depi m ajoute w, w ap sèlman bay nimewo telefòn nan. Epi nou ap ba ou minit. N ap fè sa sou Facebook rapid. Epi apre nou ba pran moun sou TikTok. E ankouraje travay la, lage etwal pou ankouraje sa nou ap fè a. Ok. E konekte. Depi w konekte, ou mèt pale. N ap pran moun sou Facebook. E anfòm zanmi m. Frè m kòman w ye? Mwen byen, mwen byen, mwen byen. Monchè, frè m, yon enfòmasyon m ap mande w. Non, non, la se pa enfòmasyon. La se yon lòt bagay. Oh, nimewo a pou m ba ou? Ya, nimewo telefòn nan. Nimewo a se 509 43 45 05 05. Al twò rapid, 509? Wi, 43 45 05 05. 05 05. Ok. Talè konsa n ap voye minit la pou ou. Ok, mèsi frè m. Mèsi frè m. Ok frè m. N ap pran yon lòt moun ankò, yon lòt moun ankò. Depi nou pran bann nimewo a sèlman. N ap pran 5 moun sou Facebook, nou pral pran 5 moun sou TikTok. N ap pran moun Facebook yo anvan. Pou ankouraje travay la, lage etwal. Ok. Alo, bonswa. Alo? Wi, bonswa. Nimewo telefòn, silvouplè. Wi, bonswa. Wi, ou mèt ban nou nimewo telefòn nan. Bonswa. Wi, bonswa. Ou mèt ban nimewo telefòn nan sèlman. Nimewo m nan se 30. Nan, mwen pa tande w sè m, fò w pale. M pa tande w, m pa vle voye w ale pou m pran lòt moun, men m pa tande w, m pa konn si w tande m. Malerezman. E m pa ka tande w. M pa wè sa pou m fè. M sipoze pran lòt moun. Akoz ou toujou la, m pa ka pran lòt moun. Ok. M ap pran yon lòt moun. Depi m pran w, sèlman ban m nimewo telefòn nan. Impossible d'ajouter l'invité. Ok, chat. Ok, depi m pran, sèlman ban m nimewo telefòn nan. Epi. Wi, alo, bonswa. Alo. 32. 31 91 41. 32. 32 31 91 41. Ou mèt desann, ban m bon lòt moun. 32. Ya, mwen gentan pran l. Ou di m 32 31 91 41. Ya, ya. Mwen pran l. Ou mèt desann kounye a m ka pran lòt moun. Alò. Depi m pran w, sèlman ban m nimewo telefòn nan. Ok, nou p ap bay enfòmasyon. Se minit nou pral bay moun ki te patisipe ansanm avèk nou ki Ayiti yo. Ok? Apre nou pral sou TikTok dirèkteman pou nou pran moun TikTok yo. Moun TikTok yo pasyans. E nou pa mande yo ekri, se nan videyo yo pral ban nou l epi nou ap pran ladan. E mwen pran yon moun ke li pa gen nèt, m pa vrèman wè l. M ap pran lòt moun nan plas li. Ok, ban m pran moun sa, paske m pa jwenn moun sa. Ok. E Alo zanmi m, bonswa. Alo. Ya, ban m nimewo telefòn nan. 44. Ya. 55. 55. 29 08. 29 08. 08. Ok. Ou mèt desann, m ap pran lòt moun. M rete 2 moun n ap pran sou Facebook la. Apre sa, n ap tou ale. Nou pral pran 5 moun sou TikTok la. Ok. E pou m pran, se annik ban m nimewo telefòn nan. Alo zanmi m. Bonswa. Bonswa zanmi m. Nimewo telefòn nan silvouplè. 509 40 33 40 33 25 78. 25 78. Bien sûr. Ok, ou mèt desann zanmi m. M ap pran lòt dènye moun sou Facebook la. Si nou ankouraje sa m ap fè a, m sipoze ankouraje nou tou, ok? E n ap pran dènye moun nan sou Facebook, epi apre nou pral tou dekonekte pou nou ale sou TikTok, pou nou pran lòt 5 moun sou TikTok pou nou tèmine, ok? E bonswa zanmi m. 33 31 13 03. 33 31 13 33 31 13. 33 31 13 03. Ok, ou mèt desann tout aprè, n ap voye minit pou chak moun sa yo. E m ap di nou mèsi, moun ki Facebook yo, m pral pran lòt moun sou TikTok. Kounye a m avèk moun ki TikTok yo. Depi m pran nou, se senpleman ban m nimewo telefòn nan, epi nou desann. Ok, m asepte yon premye moun. Kounye a mwen sou TikTok. Depi m pran moun ki TikTok la, se sèlman ban m nimewo telefòn nan, epi ale. Alo? Wi, alo? Wi, alo? Wi, nou menm jèn nan, nou fè ti konpa fondamantman nan sa n fè deja. Èske w konprann? Se pa bagay, nou pa gen okenn son. Alo, m ap tande w zanmi m, ou kapab pale. Alo? Wi, alo? Ya, ou mèt ban m, wi, ou mèt ban m nimewo telefòn nan. Alo? Wi, alo? 37 64 15 95. 37 64 64 15 95. 15 95. Ok. Ou mèt ale, talè n ap voye l pou ou. N ap pran lòt. M ekri w wi. Pa gen pwoblèm. Nou pral pran lòt moun. Nou pral pran lòt moun. Epi mwen fin pran ou mèt ale, m ap pran yon lòt moun kounye a. Ok. Alo? Wi, alo zanmi m. 49 16. 49. 30 81. 16 30 81. Ok, m ap pran yon lòt moun ankò. M ap pran 3 moun sou TikTok. Wi, alo. Alo? Alo? E m oblije voye moun nan ale, paske moun nan ap pale. Ou konnen nou pa gen anpil tan. N ap pran yon lòt moun la. Depi m pran yon lòt moun nan plas ou, e... Wi, non, wi, non, ann ale, ban m nimewo telefòn nan. 32 20 51 32? 51 32, ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nou rete 2 moun. Gen yon moun nou pran, li pa janm pale, n ap pran lòt moun nan plas li. Alo? Wi, alo. Wi, nimewo telefòn nan, silvouplè. 44. 44. 81. 81. 43 41. 43 41. 44 81 43 41. Ok, pa t gen pwoblèm. M ap pran dènye moun. Ou mèt rakwoche. Yon dènye moun. Alo, alo. Wi, alo. DG, DG. Wi, zanmi. Konpliman, konpliman, se Alexis. Mwen ki te di w veye yo anba live la. Veye yo anba live la paske yo gen fo kont. DG, m bloke Sendomeng. Men m gen Tande, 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 eskize, m gen nimewo Ayiti men m bloke Ayiti, m sòti m vin la m bloke Sendomeng. Yo gentan manje 2000 dola ameriken. DG ekri m sou nimewo sa, 38 55 28 12. Ou mèt kat la mwen. 38 55 28 12. 28 12, ok. 38 55. Ya, m pran. 38 55 28 12. Paske m bloke la DG, m bezwen konn kòman pou ranpli pou Belize la, paske yo vòlè 2000 dola m. Nèg la pa janm, m pa janm wè nèg la. Li mete m ka yon moun, li mete m ka yon moun. Ki kote w ye? Kounye a moun nan ap banm move jan la. Wi, li mete m ka yon moun, moun nan ap banm move jan, m bezwen ale men menm. Ki kote w ye? M ap tounen Ayiti men m bezwen konn, m bezwen konn. Mwen. Ki kote w ye? Mwen Sendomeng la, mwen Sendomeng. Men zanmi an pa janm di l, li pa janm di zanmi an kisa ki vwayaj l ap fè pou mwen. M ba l 2000 dola Belize. Men li te di m lè m rive m pa bay li. M bezwen konn kòman pou ranpli. Mwen Sendomeng, Sendomeng mwen ye, Sendomeng mwen ye. Ok, m ap ekri w tout aprè baz. M ba l 2000 dola ameriken. M ba l 2000 dola ameriken pou m t al Belize la. Li bloke m. Li te di m ka yon zanmi, paske zanmi an gen yon Ok, mèsi, mèsi bro. Ok. Yeah. Ok, se yon plezi avèk chak grenn moun ki te la, ki t ap swiv mwen. Konpliman, Bondye beni w. Pa gen pwoblèm. E mèsi avèk chak moun ki sou Facebook, menm si. Wè sa w ap fè a, pridan. Pridan, pou yo pa report ou. Mèsi. Pa gen pwoblèm, zanmi m. Tout bagay ka rive. Fò w atann a tout bagay. E m ap di chak grenn moun. Ekri m wi sou 38 55 28 12 la. N ap fè sa, zanmi m. Silvouplè, DG. N ap fè. Ijan, frè m. Yeah. E m ap pran letan pou m di chak grenn moun sou Facebook mèsi ki te pèdi tan yo, ki te pran tan yo pou gade m e pataje live sa. E m ap koube byen ba avèk, e m ap salye chak grenn zanmi ki sou TikTok ki t ap swiv nou. E sa fè nou plezi. E n ap mande ke chak fwa ou konekte toujou pataje enfòmasyon nou yo. Konsa nou kapab ede lòt moun. Non pa m se Belove Express. E mwen se yon jèn menm jan avè w. Petèt ke jodi a se mwen ki kapab ba w enfòmasyon sa de petèt se te ou menm tou ki te gen ki te kapab ban mwen. Se yon plezi e jan ke mwen di l deja, mwen resevwa anpil apèl, anpil menas, men sa pa ka fè m dekouraje. Gras a Dye, sa yo ta ka ofri m nan Bondye fè m gen chans m genyen yo. Ok. Mwen plis kwè nan travay, se sa k fè mwen pa janm bouke travay. E se yon plezi, n ap la demen ankò, nan menm lè a. Ok. Depi 7 è edmi, alò lè kanadyèn, 7 è edmi, m ap toujou la. Demen nou pral pale de Kiba, pakou Kiba pou antre Beliz la, e nou pral pale de pakou Tiki a, de Tiki pou antre Sendomeng nan, e nou pral pale de, e padon Ayiti, e padon Ayiti, men ki pakou ke w ka fè. Mezanmi, m prèske fini, e telefòn mwen. Ok, m ap di nou mèsi, mèsi, mèsi dèske nou te pran yon ti tan pou nou gade m. E sa fè m plezi, men toujou lage etwal pou m ka ankouraje lòt moun ki pran tan pou gade nou. E M panse li enpòtan. Menm jan nou kontribiye nan sa m ap fè a, mwen vle kontribiye nan lòt yo ki ap gade mwen tou. Ok, sa fè m plezi. E 10 moun ke nou pran nimewo jodi a, demen n ap gade si n ka pran oubyen lendi n ap pran 10 lòt ankò. Konsa, n ap ankouraje yo. E se sa m ka pote kòm sipò ba yo anplis. E ou menm tou, toujou lage kado anba ti live sa, toujou lage etwal, konsa m ap ankouraje plis lòt moun e m ap ka ede plis lòt moun, m ap ka kreye plis tan pou nou, paske mwen se sèvitè pa w, ou menm tou. Menm jan m ap kontribiye lan, e w ap kontribiye, se menm jan tou m ap kontribiye lan lòt moun yo. E non pa m se Belove Express, yon jèn menm jan avè w, ki panse ke ansanm gen de bagay ke nou ka pote, nou ka bay rezilta. E jodi a nou te pale de Brezil la, avèk Chili, epi demen n ap vin avèk yon lòt sijè. E pa bliye lè prensipal la, lè prensipal la pou mwen se 7 è 30, petèt nou pa gen menm lè, se sa fè ke m pa janm lage lè, e pa rapò a peyi w ye a. Men pou mwen nan lè pa m nan se 7 è 30, aktyèlman mwen gen 9 è 20, m fè 2 zèdtan avè nou ap pale, e si m gen 9 è 20, pa rapò avèk kote w ye a, w ap ka wè diferans lè pou w kapab swiv nou, e pou w ka jwenn enfòmasyon yo. E mezanmi gen yon moun ki pale m fini, e mwen panse li enpòtan pou m te pataje enfòmasyon sa avè nou. M swete ke pwoteksyon divin nan akonpanye nou chak. Yo di w gen bloke men pwoteksyon an, pwotektè ap debloke w. Babay. Si kote w ye a li pral fè jou pou ou m ap di w bòn joune. Si l ap fè nwit pou ou m ap di w bòn nwi. E mwen se Belove Express, pitit nèg lale a. Tchaw, a la pwochèn, a demen pou yon lòt ti videyo pou nou ka pale e kontinye pale.